Bonjour à toute l'équipe et particulièrement à ceux-là qu'on ne voit pas, qu'on n'entend pas, mais qui font un travail extraordinaire à la radio. Mais il semblerait que vous êtes quelqu'un qui écoute, vous écoutez la radio parce que vous avez salué presque tous les présentateurs, hein. Oui, j'écoute Impasse et toutes les autres émissions religieusement, Gary, et tu le sais. Merci, monsieur le Premier ministre. E Premye Minis Lapin sot pale la de jan l rive sou pouvwa e aparamman ou gon presizyon ke w ta renmen pote e ou gen lè tou ou gon demanti, ou gon yerarchi d'explication ke w ta renmen vin avè l pou ke les gens puissent bien saisir et bien comprendre ce qui s'était passé et comment l'ancien Premier ministre Lapin est arrivé au pouvoir e ou menm kòman sa k te pase a, paske menm sekretè w, daprè sa w di m nan telefòn, ki a ete pou rekipere sa w te genyen kòm liv, etsetera, etsetera, yo te arete l sou òd de otorite yo alepòk. Donk, mesye le Premye Minis, ou gen espas la pou w kapab eksplike, selon ou menm, sa ki te rive lè ou te kite primati la. Bon, Gary, w ap pèmèt mwen di bonjou a mon ansyen Jean Michel Lapin, e w ap pèmèt mwen felisite l tou ke l ekri yon liv, e avèk yon tit evokatè. Lè m tande tit la, wi, Pour que l'espoir renaisse, e lè m gade filaj la, m santi se yon pwojè de sosyete ki eksprime nan liv la. Donk, m felisite l pou sa. E m pral pran plezi pou m li li, e m ap retni sa pou m retni, m pral anrichi m à la lecture de ce livre, e paske m wè gen yon koudèy istorik ki fèt ki trè enteresan. Mentnan, sa pa anpeche ke, Gary, sans vouloir faire de la polémique, je ne veux pas polémiquer, non, mais je veux apporter une rectification, presize yon pwen, sitou, Gary. Lè m tande premye minis lan di se nan konfli ki te gen ant mwen, ekip mwen, ekip prezidan Jovenel Moïse, se pa egza. Pa t gen konfli. Te gen yon pak de gouvènabilite ke m te prezante nan brh e ki te soulve la colère, semble-t-il, de l'équipe du président Jovenel Moïse, et depuis lors, la vie était devenue impossible pour moi comme Premier ministre. Donc, évidemment, il y a eu des réactions de certains de mes collaborateurs. Men pa t genyen ankenn konfli, paske mwen menm te toujou rete dans les limites de mes pouvoirs avèk prezidan an. Dezyèm choz, le président Jovenel Moïse pa voye m ale pou yo mete prezidan Lapin, non. J'ai été convoqué simultanément par le Sénat et la Chambre des députés. N'ayant pas le don d'ubiquité, m pa ka de kote an menm tan, m ale nan Sena a ki te konvoke m avan. E pandan m nan Sena a, m poko menm ka defann tèt mwen, mwen tande yo ban m on vote de censure au niveau de la Chambre des députés. Je rentre chez moi. M rankontre avèk kolaboratè, m di yo, bon, bagay la pase mal, il semble que je ne pourrai pas rester. Maintenant, président, dans la soirée, avant même ma démission, sa enpòtan pou mwen, avant ma démission, Gary, dans la soirée de ce vote de sanction, ce que dit la Constitution, fòk gen vòt, e fòk premye minis lan bay demisyon l. E se premye minis lan ki pral likide les affaires courantes. Prezidan Jovenel Moïse nome dans le Moniteur Jean Michel Lapin comme Premier ministre AI. Donk, li pa ban m tan pou m bay demisyon, li pa ban m non plis chans pou m likide les affaires courantes. Moi, ne voulant pas imposer une situation chaotique à mon pays, le lendemain matin, j'ai écrit au président pou m di, Prezidan, kòm ou nome yon lòt moun nan plas mwen, contrairement à la Constitution, m pa vle kite peyi a nan kawo, je vous donne ma démission. Mais cette démission, une fois donnée, c'est à moi de liquider les affaires courantes. Gen yon rezon pou sa, Gary. Ebyen, je dois te dire que yo pa menm lese m la chance de laisser la résidence officielle telle que je devrais, avec un inventaire, avec un constat de juge de paix, anyen ditou. Se kouri m kouri kite kay la. Menm mes affaires à mon bureau au Bicentenaire, m pa t ka al pran yo. Sou randevou du secrétaire général Hugues Joseph à ma secrétaire a été récupérer mes affaires personnelles de mon bureau. Enben, Premye Minis Lapin bay lòd arete sekretè m, fè komisè gouvènman debake anndan biwo a. Yo arete sekretè m pandan prè de 5 è de tan. De avoka ke m p ap janm bliye, Mèt Ludwig Leblanc, Ludwig Leblanc e Mèt Joël Petit-Homme, enben sekretè m ta pral nan prizon. Donk, gras a eux, ma secrétaire a pu partir bredouille, li pa ale anyen. Kòfrefò m te genyen rete anndan, e liv mwen te genyen rete anndan, mes documents rete anndan, mes dossiers rete anndan, menm yon ti dlo benit mwen te rekipere nan men yon prèt ki te vin beni lokal la pou mwen, menm dlo benit lan yo pa kite m pran. Donk, sa vle di ke m pa t genyen okenn chans de pran anyen ditou. M te vle fè klarifikasyon sa a pou tout moun konnen dans quelles conditions je suis parti de la primature, sans même faire un inventaire de kisa m te kite, de kisa m te jwenn. Paske lè m ap antre, m te fè yon envantè de sa m jwenn. Men lè m ap kite, fò m te gen yon envantè dokiman, dosye, eksetera, menm pou prepare mes documents. Èske w gen sètitid absoli ke sekretè w la se premye minis Lapin ki te bay lòd pou arete l? Èske w gen sètitid? Plis qu'une certitude, paske komisè gouvènman pa ta ka debake si premye minis Lapin pa t mande kenbe l anndan. Sa w pa di Jovenel, se Lapin w di. Non, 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 ekout, ekout, bon, ou wè m ap pale, m pa janm pale de premye minis Lapin. Men m pa pale de premye minis Lapin, m pale de mon ancien ministre de la culture. Ok. Paske, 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 premye minis la. Gon konfizyon k ap fèt nan afè de premye minis sa a, mwen m vle pou l sispann gaye. Il y a des gens qui n'ont jamais été Premier ministre, qui ont rempli accidentellement le rôle de Premier ministre, ayant été ministre nan yon kondisyon patikilyè, prezidan chwazi yo pou être Premier ministre a i, c'est-à-dire pour liquider des affaires courantes en attendant qu'il y ait un Premier ministre. Sa m vle ke li klè nan tèt moun. Sa vle di, èske la, ou panse, ke se swa Claude Joseph, e ke se swa Ariel tou, paske yo pa t pase devan palman an, moun sa yo, yo pa t premye minis? Non, ekout, m p ap mete Ariel, mwen menm m ap di e Claude Joseph, e Jean Michel Lapin, en ce qui me concerne, pa t premye minis, se te de, se sa konstitisyon an di w. Quand le Premier ministre démissionne, s'il ne veut pas liquider les affaires courantes, prezidan chwazi yon minis. Se le ministre qui est là et qui remplit accidentellement le rôle de Premier ministre. La, nan ka pa w la, yo pa t vle ou Non, yo pa. Ou regle kesyon afè kourant yo. Se sa yo pa t vle, se sa k fè w ale. Non, yo pa t vle. Depi prezidan la vèy. Ki te pou ou la pou regle lèzafè kourant. Non, yo pa kite m likide lèzafè kourant, paske fòk ou likide lèzafè kourant, kantite dosye ou genyen, w ap travay, fòk ou pase dosye a minis yo, fòk pase dosye a moun k ap vin ranplase w la, fòk ou prepare aterisaj pou nouvo premye minis k ap vini an. On n'a pas laissé se faire cet exercice. Donk, se kouri yo fè m kouri kite kay la. Paske m sonje menm gon avoka ki di yo pral voye arete m nan rezidans ofisyèl. Je suis parti dans la voiture d'un ami avec l'ami, j'ai tout laissé à la primature, m al fè wout mwen. Et la résidence officielle, et mon bureau, je ne pouvais pas retourner à mon bureau. Et jusqu'à aujourd'hui, je ne sais où sont passées les pièces que j'ai laissées à la primature. Mon bureau au Palais National, m pa gen aksè ladan l, anyen ditou. Sa vle di ke tout ce que j'avais est resté soit au Palais National, soit au Bicentenaire, soit à la résidence officielle. Au point où jodi a, m ka gen difikilte pou m bay prèv yon seri de bagay paske m pa genyen yo nan men m, tout bagay rete. Yo pa kite m fè envantè ni rekipere sa m te genyen. E lè sekretè m ale avèk un rendez-vous du secrétaire général Hugues Joseph, accompagné de l'administrateur de la primature, au bureau, à mon bureau pour récupérer les effets personnels, Gary, enben, ma secrétaire a été arrêtée. Yo kenbe l 5 èdtan. Donk, m te vle fè presizyon sa. Mesye le Premye Minis, L'ancien Premier ministre Lapin a appelé et il souhaiterait dire deux ou trois choses par rapport à sa ou sot avanse a. E Premye minis Lapin, Avèk plezi, avèk plezi. Sonje byen, Gary, m pa vle fè polemik. Atan, Gary, atan, Gary. M pa vle fè polemik avèk yon ansyen minis mwen. Premye minis, se yon ti moman, se pa diskisyon, men Premye minis Lapin rele e li vle pote yon presizyon. Premye minis Lapin. Nou t ap tande relijyezman Premye minis Céant, ke nou salye, etan done ke li pote nan deba a yon bagay ke mwen menm mwen refize pale, ke m pa janm pale menm nan prive, se zafè sekretè l ke yo te arete. Men m panse ke Premye minis Céant dwe di pèp la, e tout moun ki branche la, ki t ap tande li, fò l ka di pèp la, apre konbyen tan sekretè sa a te debake nan primati, byen antandi li byen di l wi, avèk konplisite sekretè jeneral la, k al ouvè yon espas de biwo avèk yon doub kle ke l te gen nan men l, li vin avèk kle l, li vin ouvè espas biwo pa m kòm premye minis. Scoop! Gary, Ki reyaksyon ke l ta genyen? Gary, ou vle reprann mwen paske m pa tande byen sa premye minis, sa minis Lapin di. Pou premye minis lan tande, premye minis Lapin di, apre konbyen tan sekretè w la vini nan biwo pa l avèk yon doub kle pou l ouvè, ki tip de reyaksyon pou l te genyen? Paske biwo pa l la te gentan okipe pa li menm deja. Ok. Se totalman fo. Sekretè m pa ta ka gen, premyèman, kle pou l antre nan biwo, epi se pa yon moulen. Le bureau du Premier ministre n'est pas un moulin pou sekretè m ta antre, pase tout sekirite yo. Pase sekretarya premye minis lan. Antre anndan biwo premye minis avèk yon kle, pèsonn pa arete l. Tu vois, ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens, c'est pas un moulin. Ou pa antre nan biwo premye minis comme tu rentres dans un moulin. Il y avait un rendez-vous fixé par le secrétaire général. C'était ça, justement, qui avait donné lieu à ce délai. Parce que le secrétaire général tardait à donner le rendez-vous. Se lè menm. M te vle le lendemain ou après-demain ranmase afè m. Men le secrétaire général Hugues Joseph, je t'ai donné le nom, a tardé à donner le rendez-vous à ma secrétaire, qui est arrivée le jour, à l'heure du rendez-vous. Premye minis, di nou konbyen tan, aprè konbyen jou sekretè an t al dèyè bagay ou yo nan biwo? Ok, ekout, li gen dwa te 3 jou, 4 jou, yon semèn, petèt. Se pa sa ki enpòtan. Bon, plis li te dire, se plis li t ap difisil pou sekretè m antre nan biwo kote m te ye a. M pa konprann sa. Bon, ça ne fait pas de sens, se pa yon moulen, mezanmi, se pa yon kote yon antre, se pa yon jaden yon nèg annik antre ladan l. Nan biwo yon premye minis, ou gen 4, 5 etap de sekirite pou pase anvan w rive. Pou sekretè m ta antre, yo kite l antre jiskaske l rive anndan biwo premye minis lan pou l ap rekipere pat jòn mwen, ap rekipere ti bagay pèsonèl mwen, epi pou yo arete l anndan biwo a, ça ne fait pas de sens. La question n'est même pas de mise, mon frère. Paske ou pa ka annik antre nan, pou antre nan primati a dabò, menm antre nan baryè la fò w gon lese pase. Lè w fin pase nan baryè la fò w pase tout sekirite yo, sekirite ame yo. Lè w fini fò w pase nan biwo sekretarya pou w rive avèk kle pèsonèl. Kòman sa ka fè gen kle? Apati di moman, mwen menm se yon nèg ki gen lòd wi mesye. Apati di moman sa te rive m kite tout kle remèt, paske m pa janm gen kle nan men m, kle yo se nan men administratè yo ye. C'est l'administrateur lui-même qui a été ouvrir pour ma secrétaire et qui est rentré avec ma secrétaire et c'est là maintenant on demande d'arrêter ma secrétaire, va arriver le commissaire du gouvernement ki te vle ale ak sekretè m nan avèk menòt nan men, va arriver un juge de paix, et cetera. C'est grave. Donk m pa vle ke pèsonn pran kredi de yon sitiyasyon ki ba. Epi answit, se te mon ministre de la culture. M pa janm konsidere premye minis Lapin Lapin kòm yon premye minis. C'était mon ministre de la culture qui remplissait le rôle de premier ministre. Au contraire, il aurait dû faciliter les choses. Arete sekretè m. D'ailleurs, ma secrétaire l'aurait fait, ou te dwe rele m nan telefòn, Gary, Gary, Donk, ekoute, m pa vle rete twòp, Gary, nan yon polemik, m vle sa. Ou pa remake, Gary, m pa janm pale sou radyo, m pa janm bay entèvyou, m pa janm antre nan kenn deba ak pèsonn, paske m panse, Gary, il est trop tôt pour moi de parler. Paske ke gouvènman la toujou, e se sa k fè mwen menm, wè, m se youn nan repwòch m te toujou fè Remy, mon ami Rony Gillot, ki écrivait de bons livres. M di l ou ale, ou ekri liv yo twò vit paske il y a tellement de vérités qui ne peuvent pas être dites à un moment déterminé. Se pou sa mwen m pa pran lapawòl. Men m ap gen pou m pale, m ap gen pou m pale. Mon livre est écrit aussi, men l pa ka sòti kounye an, Bondye. M pa vle bay pwoblèm. Wi. E mwen genyen yon reyaksyon, mwen ta renmen premye minis Ceant di pèp la tou. Ke premye minis Jean Michel Lapin, ke l deside li menm pa konsidere kòm premye minis, sa vle di ke tout sa m te siyen ki te angaje Leta pa valab ankò. Li parèy pou tout premye minis ki nan peyi a. Sa a, li p ap ka efase l. E dezyèmman, e dezyèm bagay ke m ap di l. Wi, premye minis Céant, mwen wè ou deside pou ap chwazi kiyès ki te premye minis ou pa. Men gon bagay ou pa ajoute, apre premye minis AIM nan, mwen te premye minis nome. E ou pa t kapab efase tout ansanm angajman ke tout premye minis AI te pran nan peyi a, ki te angaje Leta. Fòk ou ta chire tout arete sa yo, tout dokiman sa yo, tout dokiman ki te pèmèt sosyete a fonksyone. Dezyèm bagay, ou fòk ou di pèp la tou, Premye Minis Céant, ant mwen menm avè w, te genyen 6 manm kabinè ki te nan kabinè w, e se yo menm ki te nan kabinè pa m. Hein, donk, te genyen yon pwen de koneksyon ant mwen menm avè w, ou te konn gen de lòt bagay ou rele m pou yo, poukisa ke w pa t rele pou bagay ke w te bezwen rekipere anndan primati a? Fòk ou bay verite. Nou p ap ka kontinye kenbe pèp la nan manti, Premye Minis. Ou pa ka vin sa avèk yon dosye ke mwen menm mwen chwazi. Mwen te gen egzakteman 7 manm kabinè, 6 ladan yo, non, non, 6 ladan yo se te manm kabinè pa w. Sa vle di ke mwen menm pa t rantre nan okenn lese frape avè w. Donk li inadmisib, li inadmisib ke nan kad yon konplo, nan kad yon konplo ke Ou te vle rekipere bagay ke w te genyen. E ki bagay yo te ye? Ou di pèp la ki bagay yo te ye. Je voulais faire un point de droit. An nou pèmèt, an nou pèmèt Premye Minis Céant reyaji. Aprè sa, n ap pase pa ou menm. Ok? Non, mesye, m ta renmen, m ta renmen nou evite sa k ap fèt la la a. Sa k ap fèt la la a, li pa bon pou mwen, paske se pa stil pa m. Se pa stil pa m de fè polemik. E wè, epi bagay la ravale nan yon nivo ke ki pa nivo pa m. Ok, mwen m te vle fè yon pwen de dwa. Ann evite sa. M te vle fè yon pwen de dwa e mentnan ale a lankont de Premye minis Céant, nou eskize nou. Premye minis Lapin eskize nou. Men sa ki rive, paske fò n eksplike w sa k pase a. Dayè, ou mande pou fè yon presizyon, mwen pa menm kite premye minis Lapin la, li fin fè emisyon an, epi n rele w pou n evite sa. Men mentnan, pandan l nan wout l ap tande w. Kounye a, l ap ensiste rele m, li rele m, li rele m, li rele m. M montre Darius telefòn nan, piske telefòn pa m nan pa ka branche sou bòd la. Kounye a, nou deside pou n ba l pote yon presizyon tou, paske nou pa ka mande l tounen, paske n te vle evite sa. Men mentnan se nou k òm deta. Se nou menm pou te konnen. Pandan bagay la, youn di 1, 2, 3, men Premye Minis Lapin estime ke l choke pa rapò a jan w abòde kesyon an, paske w pa rekonèt li kòm Premye Minis. Oke, li choke, epi sa fèt. Le problème, ce n'est pas la radio, ce n'est pas la fréquence, ce n'est pas l'émission. Non, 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 je n'ai jamais dit ça, Gary. Je n'ai jamais dit ça. Ou pèsepsyon ke nou chak genyen de kesyon premye minis lan, e ou menm, ou te bezwen tou pote presizyon sou sekretè w la yo te arete a. Mentnan, kounye a, nou ap poze lòt kesyon. E se pou sa ki fè jodi a la, nou di, de zòm deta, fòk nou pale de peyi nou, fò nou regle sa, paske nou sòm la pou remodle e rekonstwi le tissu de l'histoire nationale à travers des hommes de bien ke m panse nou ye et des hommes qui ont servi la République et qui vont pouvoir servir une nouvelle fois la République. E se pou sa k fè nou di a oditwa eskize, men Les questions étaient importantes, de même que les réponses. Bon, antouka, Gary, mwen menm mwen pa enterese. Kòm mwen te di w, m pa vle on polemik e m pa vle on bagay a ras de sol non plis. Wè premye minis ap vin e minis Lapin ap di fò m di pèp la, fò m di peyi a, tu vois, ce sont du, c'est un jargon de démagogie ke m p ap antre ladan l. Mwen te vle senpleman pote on rektifikasyon du point de vue droit, du point de vue constitution et rétablir les faits tels que yo te pase. M pa vle antre nan polemik sa paske l p ap bon pou mwen, se pa stil pa m. Un jour, au moment opportun, Gary, lè lè a rive, paske m estime ke l twò bonè pou m ap pale de bagay ki pase nan primati kote m te ye avèk prezidan Jovenel Moïse ki mouri le jou poko menm fin fèt sou lanmò l, etc. Ce n'est pas encore le moment. Il faut mettre le temps. M pa prese. On fera le point au moment opportun, lè sa ap gen plis serenite pou moun tande. Jodi a, se tripotaj moun ap fè, moun ap kouri prese pale, etc. Non, c'est pas mon style. Je prendrai le temps au moment opportun de dire la vérité et on saura cette vérité qui ne dérangera personne. Aujourd'hui, certaines vérités vont déranger des gens e m pa bezwen sa, m pa bezwen deranje pèsonn. Donk se pou sa m te rele, mwen senpleman fè yon rektifikasyon sur le point de vue constitutionnel. Se pa mwen non k pa vle aksepte entèl ou entèl kòm premye minis. Se konstitisyon ki di ki moun ki premye minis e ki lè w premye minis. Konstitisyon di tou, lè ke gen yon vid, sètadi le premye minis bay demisyon l, li pa vle li menm likide les affaires courantes, à ce moment le président choisit un ministre. C'est le ministre qui remplit le rôle. Mais il ne devient pas premier ministre. Il remplit un rôle accidentellement de premier ministre ad interim. Les actes qu'il va poser, les papiers qu'il va signer, c'est correct, pas un problème. Men se antan ke premye minis AI. Men, e a lenvès, Gary, si w ap pran premye minis KP Evans Paul oubyen premye minis Jouthe, yo te premye minis paske a ce moment-là, il n'y avait pas de parlement, donk c'était normal ke prezidan an avait le pouvoir entier de les choisir comme premye minis et de les installer comme premye minis. Men dans l'autre cas, Dans les autres cas, il fallait les présenter par devant la chambre pou yo te genyen de la chambre menm yon vote de confiance et c'est à ce moment-là qu'ils deviennent premier ministre. Ok? Donk an nou kanpe la, nou pa bezwen fè diskisyon an. Un jour, si w vle Gary, n a vin debat de kesyon sa, paske m pa pè debat li, ok? N a vin debat de li, men m pa vle blese pèsonn, M pa vle fè anyen ki pa sa m pa vle endispoze non plis mon auditoire qui n'est déjà pas content de m'entendre intervenir comme ça sur la radio dans le cadre d'une polémique. M pa bezwen polemik la. Mèsi anpil, Gary. Gary, ok, e Gary, wi, bon, mwen menm mwen pa t bezwen rantre nan dinamik apresyasyon ke Premye Minis Jean Henry Céant ap fè de jan ke yo te ranplase li, kisa konstitisyon di. Donk nou te anfas de 2 fòs, e m ap redi l ankò, e m pa t raple m ke m te pale de Premye Minis Céant, m te pale de gouvènman Moïse Céant, kote ke gon batay de klan ki te fini nan anndan paleman an. Donk se pa sa, mwen menm si se te sa entèvansyon premye minis Céant an te ye, m pa t ap menm rele nan radyo a pou m di kwakseswa. Donk an nou kite espesyalis nan konstitisyon, nan sesi, fè deba sou kesyon an. Donk gen de bagay ke mwen menm ki te mande m rele, se dabò ke premye minis Céant deside chwazi kiyès ki te premye minis ak kiyès ki pa premye minis. Men mwen, mwen tou vle di premye minis Céant, ke w se premye minis nome, ke w ap ranpli fonksyon aksidantèlman jan l di l la, e ke mwen te di l sa tou nan emisyon an, donk gen responsabilite yo se menm yo ye e ke ou angaje Leta ni nasyonalman ni entènasyonalman, li p ap ka efase sa yo. Li p ap ka kanpe le kou de listwa. Dezyèm bagay ke l pote, li pa ka kouri pou li paske se li k pote li, se zafè sekretè li ki nan kad yon konplo efektivman avèk estrikti administratif paleman e pa sekirite, paske fò nou konnen sekretè jeneral la se li k gen jesyon efektivman te pèmèt ke sekretè premye minis Céant vin avèk yon doub kle ke l te genyen li menm, vin ouvè yon biwo ke mwen menm mwen te pran posisyon. Mwen panse ke nan moman an, jan m te di l toutalè a, te genyen yon koneksyon ant mwen menm e Premye Minis Céant, paske m te gen egzakteman 7 moun kòm manm kabinè, 6 ladan yo se te de moun ki te nan kabinè Premye Minis Céant. Jan l te konn rele m pou yon seri de lòt dosye a, li te ka rele yo pou yo di l ke li gen de bagay anba a nan paleman e m t ap bay lòd pou yo ouvè espas la avèk prezans sekretè pa mwen pou efektivman l al rekipere. Men Premye Minis Céant gen yon bagay ke w dwe konnen, m ap di w sa jodi a, se petèt ke ou pa metrize pati sa. Ou wè tout sa w genyen ki pèsonèl ki rantre anndan yon biwo Leta, si o moman w ap deplase kite biwo a, sa mande prezans responsab resous materyèl la pou l vèbalize l. Tout sa k anndan biwo Leta, se pou Leta l ye. Depi l rantre, se pou Leta l ye. Donk mwen panse gen yon demach administrativ ke w te dwe respekte e sesi legal e avèk ekip pa m e ekip pa w pou efektivman si w te gen de bagay ke w te vle rekipere ki pa antre nan envantè Leta ke yo te kapab remèt ou li. Donk jodi a ou pote sa nan deba, se pa t yon bagay ki te janm nan deba, se ou menm ki pote li e pèp la konnen efektivman sa te pase, ou pa ka kouri pou li. Fò w kòmanse, fò w kontinye devann pozisyon w e mwen menm m ap defann pozisyon legal ke m te pran nan moman an. Mèsi Garry e mèsi e a tout moun ki te pran tan yo pou yo konprann sa k te pase a. Mèsi anpil. Donk. Pwoblèm wi. Wi, pwoblèm. Bon. Fòk mwen di, sa k rive a, se pa yon bagay ki.